Coucou tout le monde, c'est Jenny. Mwen vin la pou mwen prank Ana. M gentan mete telefòn mwen, ranje telefòn mwen byen pwòp la sou pye bwa. Like, mwen pral di Ana konsa ke Ana nòmalman se yon timoun ki trè saj. Antre nou, nou tankou se yon fanmi, nou youn renmen lòt, nou toujou close a lòt. Like, kounya la, mwen pral di Ana konsa ke mennaj mwen di ke li ekri l, li mande l renmen, li mande l kòb, yon pakèt bagay. M pral wè kòman Ana ap reyaji. Yo souvan di konsa, se lè moun fache, ou wè kijan l ye. Anben, m pral wè si Ana saj vre, fanatik yo pral wè si Ana pa saj. Bon, m ranje kamera m. Oh! Paske m pa vle pou Ana wè kamera. Ok. Li bon la? Like, m pral wè kòman Ana pral reyaji fas avèk sa m pral di l la. Èske l ap toujou ret saj oubyen l ap gaye? M al chèche Ana, li pa twò lwen. Li kot plant mwen yo, m pral chèche l. Yana. Vin chita la, Ana. Oh, nan pay sa, Jenny li vin chita. Chita la pito. Paske m pa vle m. Ki bagay ki enpòtan ou fè m vin jis la pou di m nan, Jenny? Paske sa fè m plis pa pale kote ti mesye yo, paske sa m pral di w lan grav anpil. E franchman, Ana, wè si m pa t renmen w anpil, se jan m aji a, wè sa m t ap aji non, paske vrèman fè m wont. Kòman sa? Paske imajine w, je te considère comme ma petite sœur. Ana, gen bagay ou pa fè moun. Gen bagay antre zanmi, ou konn trè byen prensip gwoup lan, nou sipoze viv tankou fanmi. Non, si m fè yon bagay, vin klè pou m konn ki bagay w ap pale, m pa konn ki bagay. De kisa w vle pale la? Ana, ban m pa nan benyen kache lonbrit. Ou fè m yon bagay ke mwen menm m pa t ap janm oze fè w. Kisa m fè? Oh, sa w ap pale Jenny, pale pou m konprann ou. M wè w ap pale, w ap voye wòch, m pa konprann. Oh. Ana, ok. Èske w pa konnen ke ou ekri yon moun sou Messenger, ou konn se mennaj mwen ye, dayè m konn pale w de li ou konn non l. Ou ekri l sou Messenger, ou mande l renmen. Lè l di w konsa ke se, lè l di w konsa se mennaj mwen li ye, ou di ki te mele dèyè w, si w konn manje nan bòl Jenny, si w met pantalèt ak Jenny. Wè bagay sa fè m mal anpil Ana. Non Jenny, ou serye avèk sa w ap di a la? Mwen fè manti sou ou deja, konbyen fwa m fè manti sou ou? M ekri mennaj ou sou Messenger, m ap di ke, kisa m ap di l la? Non, Jenny, si se yon blag w ap fè, di m se yon blag. Mwen fè blag avè w deja nan sans sa? Non, non, wè mwen menm se yon nwa, depi wè m zanmi avèk yon moun, m respekte nèg moun. Mwen respekte nèg moun. Sèl bagay m p ap janm fè, pran nèg zanmi m. Ou wè si m pa kite telefòn nan lòt bò a, m ta montre w tout mesaj ou ekri. Non, non Jenny, ou pral dèyè telefòn nan, non, ou pral dèyè telefòn nan pou montre m kote m te ekri nèg ou sou Messenger pou m koze avè l la. Pa fè m bagay konsa. Wè mwen menm sa k fè mwen menm nan vil Senmak, m pa gen zanmi paske mwen menm depi w chita pale avèk yon fi, w ap tande w te nan yo di, w ap tande w. Bon, mwen ta pou fache a nan m pa fache. Ok, m pa vle, ok, m pa vle pou ti mesye yo. M pa renmen lè moun ap di m fè yon bagay ke m pa fè l. Ke m pa fè l, kisa m te bagay la? Pa fè m bagay konsa. Ana, chita, ok. Sa k fè pou ou rele m jis lòt bò a pou vin di m konsa bagay. E anplis, si w pa nan fè fèzè, si w pa yon zanmi ki ipokrit, ou sipoze pran telefòn nan la pou montre m mesaj ke m te ekri nèg ou a, gade. Ana, pou sa w fache konsa? Jis chita m pale avè w. Dayè, mwen menm ki ta sipoze gaye, m pa gaye. Non, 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 pa kesyon de gaye. Ou ka konprann, ou se zanmi m, mwen respekte w. Ou se zanmi m, ou pa gen dwa koze a nèg mwen, se vre, men m ap pale avè w, pou sa w pa koze? Kisa? Ou di nèg la, nèg la pa fè ti la ba ou? Ana, m gen foto kilòt kote w voye bay nèg la wi. Jenny, jis de yon Bondye, men mete jenou. Ana, pa fè sèman, pa fè sèman non. Ke m kote m mete ba jenou an, ke m tou antre. Pa mete, pa fè sèman non. Pa fè m de grimas sa, w ap di konsa ke m mande mennaj ou kòb 100 dola ameriken. Sa k te 100 dola ameriken, pa fè m sa tande. W ap fè sa pou moun ki pa kwè nan tèt yo, ki pa kwè nan edikasyon, men pou 100 dola ameriken. Sèl bagay m pa janm fè mande nèg kòb tande. Pa fè m de grimas ankò tande. Wè nan mete m alèz. Si w wè tankou, si w ka di m bonjou, di m bonjou, men pa gen kesyon, ou gen rezon, ou gen rezon. M tèlman sezi, m pa ka mache. Si lò te moutre m foto mennaj ou t ap di m se, ou wè sèl bagay m pa t ap janm fè. Moun nan gen nèg li, epi mwen menm, pou m pran m ap akote pou m ap ekri nèg ou sou Messenger. Epi pa gen lòt nèg, pa gen lòt nèg sou tè a. Pa gen lòt. Ala, pa fè tansyon moute w la. Non, pa fè tansyon, wè Jenny wè. Wè pou bagay sa pa rive nan komite, w ap ban m telefòn nan, w ap moutre m mesaj kote ke mwen ekri nèg ou a, m ap mande l kòb la. Men Ana plonje dwèt nan figi m, Ana, ou wè jan w ap pran pòz timoun piti w la. Ou wè pa vre mwen ta bat mwen met dèyè l. E pa de kesyon de timoun piti, ou ka, Mwen nan nèg mwen vre mwen ta plonje dwèt nan figi m, Ana. Nan nèg ou vre, ebyen fè ve Jenny, fè ve. Ana vin jwenn mwen, m pako fin pale avè w, m gen koze toujou, gen koze toujou. M pa nan pawòl m ap di w ankò, kòm ou di konsa m nan nèg ou vre, fè ve. Non, Ana, m pako fin pale avè w, pa ka ale, non, m pako fin pale avè w. Fè ve, wè, e wè. Ou wè si se nèg ou a ki di yon bagay konsa m pa kache di w wè Bondye nan syèl la ap temwen Jenny. Ou vle m rele w? Bondye nan syèl la ap temwen e si nèg ou a ta fè manti sa sou mwen paske m konnen gen gason ki konsa m pa konn ki lè w avè l kisa w konn fè pou li gen gason ki ka bagay ki bezwen tankou pou pa zanmi m ankò yo envante sou mwen pou di konsa ke m ekri l si se li menm ki di yon bagay konsa Jenny Bondye gen pou l jije avè l e l ap peye sa l fè a. Ana, Ana vin jwenn mwen. Ou pa ka fè l konsa non, ou pa ka fè l konsa non. Non, non, wè Jenny, wè, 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 sa vrèman fè m mal. Pou bagay la klarifye, nou bwal kote Saval, nou bwal kote, vin ale Jenny, vin ale. Woy, vin ale. Pa gen kesyon de Saval la. Ou pa ka al m ap pale yon bagay a de, ou pa ka antre nan Saval. Bagay a de li, ou pa ka antre nan Saval. Vin ale. Bagay a de li, ou pa ka antre nan Saval. Vin ale, vin ale, vin ale, vin ale. Non, non, non. Vin pale, vin isi, vin isi. Sa w ap di yo pa enterese m la. Ou di ke m nan nèg ou, ke m pa nan nèg ou, kounya menm vin Jenny, vin ale, vin ale. Ok, Ana, fò chita m pale avè w. Fò chita m pale avè w. M pa nan chita pale avè w. Moun, depi w konnen w pa fè yon bagay, moun nan ap envante sou ou, nan ki chita pale avè w. Tou nòmal ou ka di m pran nèg paske ou konn di Ana ann pati, ann soti, m konn soti, m konn dakò soti avè w. M te panse m te zanmi w, mwen menm lè m zanmi avèk yon moun, m zanmi l avèk tout kè m tande, m p ap zanmi avè w pou m ap pran nèg ou tande, pa fè m de grimas ankò. Epi wè, lè w wè m nan mete m alèz, ou ka di m bonjou, di m bonjou, pa ka salye m tou pa bagay. Ana, ok, m dakò. Epi tou m ap tou bloke nimewo la e wè w pa vle moutre m mesaj lan, m ap konnen. M ap konnen e nèg ou an, m pa bezwen konn kote l ye, m ap chèche konn pou m Ana, ban m pale avè w. di èske kote m te wè l lan, kote m te ekri sou Messenger. Ana, m pa nan fache avè w. Dayè m konn lavi a di, kòman bagay yo ye. Jenny, sa w ap di yo pa enterese m. Ou ka toujou mande moun nan kòb. Ou ka jis mete m alèz, se zanmi w m ye. Kòman w mande kòb la? Sa ka rive ke bagay la dwòl pou ou, ou pa, ou te. Nèg mwen li ye, Jenny. Nèg mwen li ye pou m mande, li konn kouche m pou m mande l kòb lan. Li konn bout anba m pou m mande l kòb la, gad on grimas, oh. Ok, wè Solange te konn bagay la. Solange vin pale w. Solange te konn bagay la, mande Solange konn. Ana vin pale w. Ana. Ana vin pale w. E pa avèk nèg ou m di m ye, ebyen m pral kote Saval, m pral kote Konstan pou vin avèk telefòn nan pou moutre mesaj. Ok, bon moutre w prèv la, mèt vini. Non, fè vit bon m vini. Kot telefòn nan? Mwen m pa konprann sa w ap fè, w ap vin avèk telefòn nan pou moutre m mesaj kote m ekri nèg ou a. Solange, e pa devan w la m ta moutre w Ana te ekri mennaj mwen an? Wi. Ana ap diskite? Wi, Ana ap diskite wi. Oh. Solange wè, si moun nan di konsa ke m ekri nèg li, li sipoze vin avèk yon prèv, yon telefòn kote m ekri nèg li la, montre m mesaj li. Ana, li di m sa wi, kounye a m di li pa bezwen fè pale anpil. Li di w sa? Wi. Mwen m pa nan bagay. Chita Solange. A vle di, Jenny di yon bagay ou menm ou jis kwè. Èske m pa montre w prèv la? Si m pa montre w videyo a? Jenny jis di yon bagay li kwè. Talè, wè moun Solange wè m mete jenou m atè a, si m konnen ke m nan m ekri nèg Jenny, se pou m tou antre anba tè si m konnen m pran nèg. Tande, Ana cheri, tande Ana, tande. Pa fè m de Solange, si m te fè bagay la Solange, bon m pa fè l. Ana, talè. Pou Jenny poze ve. Pa fè m Ban m pale w Ana, talè, talè, talè. Bagay la se de moun ki jije l. Talè, m pa pou ou, m pa pou Jenny. Ou pa t bezwen pou mwen tou. Tande, lè Jenny di m sa, kounye a m di Jenny, jan m wè Ana ye a, m pa kwè Ana fè sa, piga se fè sa, piga e manti Eleman fè. Kounye a Eleman di wi, li voye mesaj yo bay Jenny. M di Jenny kòman w ye avèk Ana, rele Ana nan telefòn, ou bezwen Ana ou bezwen. Ok, ok, si Jenny te zanmi m, kòm Jenny di konsa, nèg la voye mesaj la ba li, li menm tou li tap voye mesaj, li tap montre mesaj yo. Bagay la di nan bouch li, li pa di mesaj yo, li pa montre mesaj. M jis wont pou montre bagay sa yo. Mesaj yo la, epi ou montre m li, non, non, cheri, fò w montre l pou l ka wè sa ke w ap di a, pou l ka konfime. Èske mwen menm, èske se Dayè, se paske m pa bagay la al regle nan komite ki fè Solange vin jwenn mwen isi. Sa w ap pale fò. Non, e paske m pale bagay la. Osèn, kon nou pa konnen, Osèn, lè w zanmi avèk yon moun, epi moun pa konnen ou, lè w zanmi avèk yon moun, epi moun nan ap di w sa ke. M sot pran imaj, talè. M sot pran imaj, talè, e si Saval te kanpe l t ap tande la. Kòm, oh, si prezidan, byen fò w ap pale konsa. Prezidan p ap konnen, prezidan ap konnen li menm, prezidan ap konn koze a menm, paske se yon bagay ki vrèman grav, Oslèn, pou moun nan rele w, Jenny wè m lòt bò a, m pa twò byen. M gon fyèv la, Jenny rele m, li fè m vin chita la. Wi, m gon fyèv, m gon fyèv la, m pa ka manje. Jenny rele m la, m di Jenny m pa ka mache non, li di yon bagay l ap di m se poutan se manti. Se li menm avèk nèg li a k ap planifye, m pa konn ki bagay yo gen sou do m. Men Jenny, èske w konfime nèg la, se vre? Paske m pa kwè si Ana te fè l, li pa t ap bagay konsa. Mwen m konn Ana. Nan chwazi pise m jwe avèk Ana. Depi Ana, depi nan chwazi pise m konn kiyès ki Ana. Lanmou posib la ankò menm jan. Kòm ou son moun ke m respekte nan mete m alèz. Kòm Jenny di ke nèg la voye mesaj yo ba li epi Jenny m pral pou tout diskisyon fini w ap vin avèk telefòn nan la pou m wè mesaj yo. Si e pa sa, mwen pral kot Savann la, mwen pral kot Konstan, m pral kote Mayko pou m di ke m wè si w wè de wa moute mesaj yo m ap kite gwoup la. Oh! Ou pa nan tout bagay konsa. Vini Ana, vini. Oh, sa rele konsa. Ou pa nan tout bagay sa yo Ana, sa rele konsa. Non, pa fè sa, ou ka konprann moun nan tankou, moun nan ap di w a ke w pran nèg li, ou pa konnen ou pa nan nèg ou. Non, se paske m te fwote nan menm gwoup avè w ki fè w ka di ke m pran nèg ou, se paske m te zanmi w ki fè w ka di m pran nèg ou. Ou pa ka moutre m mesaj yo, Jenny. Nou pap zanmi anplis tou m ap tou kite gwoup la. Vini Ana, vini pale w. Vini non. Ey, n ap moutre w mesaj la, vini. Vini non Ana. Men mesaj yo Ana, vin jwenn mesaj yo. Ana wi. Ana fache? Nou pran Ana vre. Ana, vini pale w. Men Ana ap kriye, nou pran Ana. Ana, vini pale w, moutre mesaj yo. Ou t ap diskite, bon, m ap moutre mesaj yo pou wè sa w pral di m kounye a. Wi. Li ki t ap kriye la wi. Men, lòl pa m pa pran. Mezanmi. Lòl pa m pa pran. Nou pran Ana nan. E pa sa non, Roslyn, si lè w konnen w pa fè yon bagay moun nan ap di w fè. Ok, ok, pa fè anyen. Non, serye. Ale, Team Jenny, prank! Team Jenny! Yo prank Ana! Ana toujou di ke m pa ka prank, nou pa gen moun ki ka prank li. Nou te gentan prepare sa pou ou cheri. Mwen nou t ap rele w la, ou di w ap vini, w ap vini la. Nou pa janm ko wè la cheri. Nou prank Ana. Dayè ti baz mwen ye menm, li pa t ap pran mennaj mwen. Si m te gen Nou pa t ap fè sa, timoun ye, ti bebe li ye. Golo sa, Ana pa ka jwe golo sa. Non, golo sa. Golo sa e pou Jenny. Ou wè ke Ana gentan kriye a. Mezanmi, ti lezanj sa, mezanmi. Yo ka konprann ou pa fè yon bagay epi moun nan ap di w fè l, franchman. An men Ana, fò met kran sou, fò met fanm sou, men Ana, Mezanmi, talè, menm lè, talè, menm lè kote pran nèg yon moun, kisa, poukisa ou gentan mete w ba konsa? Non, m pa t ap janm fè l, se bagay m p ap janm fè. Ana kriye pou tout bon, fè Ana kriye. Pare je nan kamera. Ana di Team Jenny. Mezanmi, m sot jezi, mwen retire sa. Team Jenny. Ah bon, ok, byen kyè. Ou byen pran Ana, Ana di mwen pa ka prank li. Franchman, yo pran m. Tèlman m gentan di ke m ap kite. Mezanmi, m pa ka fè prank non, m t ap gentan fè Ana sispèk. Paske fò rete byen serye. Wi. Antoulèka, sa se prank sa se pou Ana. Nou pa t pran, pa gen moun ki pran mennaj moun. Mezanmi pitit, se yon ti prank nou t ap fè. Hello, m swete tout moun al abòne a chanèl la. Ana di moun yo vin abòne. Mwen misye ap kriye, di moun yo al abòne. M kwè m ap gen kouraj pou m. Mwen sezi yo, ou pa pran nèg moun vre. Ok, al abòne avèk chanèl Jenny an. Mete m alèz. Mete m alèz lan, konsa tou l ap vin avèk plis prank pou nou. Anben, di konsa ke, di w pa ka remèt mwen tou. Di w pa ka remèt mwen. M ap remèt Jenny prank lan. Sou chanèl mwen an, m gen pou m remèt Jenny prank lan. Ana pa kapab paske m gen kò pase Paske Jenny fè m kriye, m ap fè Jenny kite kanmenm. Lè w ap fè Jenny sa w ap ba l, non lòt bagay w ap pran. Ya, m ap pran. Pou nèg la, mwen menm. E pa pou nèg, ba l lòt bagay. Moun podyab mwen, m pa t janm kriye. E pa pou nèg. Mwen kontan te avèk nou. N ap wè. M rete, bon. Gen yon moun k ap ouvè kò l la, m pa di lè m ap prank li, m ap pran Solange, m ap fè Solange kriye devan dlo. Jan m fè Ana kriye a, m ap fè Solange kriye. Se zen silvouplè. Bye bye.